M ap salye tout konpatriyòt nou yo ki ap swiv nou e partou e ayè. E n ap salye tout ekip nou ki ansanm avèk nou. E nou voye yon gwo kout chapo pou ou, respè pou ou. E mwen pwofite okazyon sa pou nou remèsye w. Remèsye w paske nou twouve ke ou se yon jwè ki espesyal. M ap remèsye w paske aprè 52 zan, ou se jwè ki voye nou nan Koup di Mond. E nou santi nou kontan, nou fyè de ou ansanm avèk tout seleksyon nasyonal la. E nan dènye match ke nou jwe ansanm avèk Mawòk, mwen renmen dènye mouvman ou te fè a. Sa te rive sou mwen, e lè m santi lè nou ap monte, menm si nou pa rive lwen nan Koup di Mond nan, sa pa enterese m, m fyè de nou mesye. E lè nou sou tèren an, m santi gen fòs ki sou tèren an, wi, gen lavi e m te fyè de nou. M vle di nou tout seleksyon an, nou jis pèdi yon gè, men batay la nou pa pèdi l, n ap kontinye nan 2030. E se yon trè bèl okazyon tou nan non tout benefisyè nou yo ki te benefisye kay sa yo, e nan non yo n ap remèsye w. E nou voye yon gwo kout chapo nan non tout ekip la pou ou. E n ap remèsye madam Condé Carine ki te pèmèt ke pwojè sa rive sou nou, madam Carla ansanm avèk tout ekip li ki te pèmèt ke nou benefisye espas sa. E n ap pwofite okazyon an tou, mesye Duckens, pou nou di, si w ap jete yon koudèy pou wè anpil moun ki la, se pa nou tout ki nan menm atmosfè. Gen ki pi vilnerab ke lòt. E lè lapli tonbe, lè van, anpil enkyetid, gen moun se tout yon nwit yo rete kanpe pou yo tann lapli pase paske yo y ap mouye. Kisa m vle di pa la? M ap mande lòt moun ki poko benefisye menm jan avè m yo. M ap mande ou menm ansanm avèk ekip ou pou nou ta, m ta renmen nou ede plis moun jwenn posiblite pou yo yon kote menm jan avè m. E konsa, mwen kwè ke Bondye p ap manke pa beni w. E ou wè pye sa, pye sa k ap choute a, nan an 2030, e pou l terib. E pou l bay pwoblèm dans le monde. E pou l tou pwisan. Wi, e pou l tou. Alò nou p ap di tou pwisan paske se Bondye ki tou pwisan, men pye sa, nou deklare l se pou l fè dega an 2030. E m ap tou pwofite tou e ankouraje lè sitwayen ki gen volonte menm jan avè w kòm jèn gason ki gen anpil foug, non sèlman ou bay tout ou menm nan mond espòtif lan, ou met aksan tou sou sosyal byennèt moun. E mwen espere ke nou va mete avèk mesye Duckens Nazon pou l fè plis aksyon. E konsa, plis moun va santi yo amelyore. Pou m fini, mesye Duckens, m gen yon bagay ki trè enteresan m vle mande w. Konsta ke m fè, m ap, alò m plis pale de komin Kanperen paske se la m ye, m santi gen anpil jèn gason e de jèn timoun ki oryante yo nan foutbòl. Men m santi ke yo pa ankadre yo, w ap wè menm lè yo jwe pou lekòl, lekòl pa fè kòmsi yo pa konprann sa. Mwen menm men sa ke m t ap mande, nan non tout ekip la tou. E nan estrikti ou pral mete pou ta pèmèt ke plis moun benefisye kay, m t ap mande w, èske pou ta ede nou jwenn lekòl foutbòl, paske ou menm ak lòt ekip la ale nou prale. Fòk gen la relèv, fòk gen lòt timoun ki pran plas yo. Se sa k fè m ap mande, menm si ou pa ta fè anyen ankò pou nou, m santi w si w ta fè sa pou nou, m t ap santi m byen. Mwen renmen w anpil cheri. Se mwen menm ki te responsab pwojè a. Donk se Frenel Gay, se mwen ki responsab pwojè avèk Emile Laguerre nan zòn nan. Chwa yo pa t fasil. Lè ke n te resevwa tout vini sou tèren an, madam Carla epi madam Karine te pale avèk nou. Epi n te kòmanse an kontak avèk UNIT pou nou kapab reyalize pwojè. Chwa pa t fasil ditou pou n kapab gade kritè yo te trè difisil paske tout moun te vilnerab. Donk pou n te rive chwazi vilnerab pami tout vilnerab yo, sa k pi vilnerab, li pa t fasil. Men fò nou di w ke nou remèsye angajman ke w pran, nou felisite w lefè ke w te angaje w nan sans sa a pou te fasilite, paske se pwojè ki te vin ateri nan zòn sa a aprè tranblemanntè, paske pa gen ki fèt nan zòn nan ke n kapab remake, kòm imaj ankò, n ap kapab wè klèman kote n rive. Sèf ke pa genyen, e aprè tranblemanntè la, se pwojè sa ki vin fè disparèt. Sepandan, èske se sèlman 10 moun ki ta dwe benefisye? Nou konprann sa, ke nou deja kapab di konsa plis moun ta dwe benefisye. Alò nou konnen ke kijan ke enfòmasyon ki te ban nou sou gwoup ke te gen yo menm Ayiti, kijan ke fon te kolekte pou te fè sa. Donk, t ap mande ke ankò, jan ke nou genyen nan benefisye Timoun, ta genyen plis moun ki angaje nan fundraising pou zòn sa a te kapab benefisye plis kay, paske vrèman vilnerab, e n ap gade vrèman la, nou menm nou pa t kapab chwazi. Donk, nou te rive kòmsi bliye n gade, n di, ok, bon, ann pran sa, ann pran sa, men tout te dwe pran ansanm. Alò, n ap felisite w ankò, pou fini, e n ap remèsye w ke pou angajman ke w pran, e n ap mande avèk tout lòt konpatriyòt ayisyen ki vle angaje nan domèn sa a tou, nan fè sosyal, m panse ke se yon bon bagay pandan ke n ap fè spò. Antretan, n ap felisite w paske bon bagay, paske m te renmen kou fran, ou konprann? Bon bagay, ok. Bon bagay. Donk, nou felisite w epi kenbe la, kenbe la. M panse ke an depi de tout sa ke w jwenn, se ansanm de gras ke w genyen, paske la, tout sa ke w jwenn, tout moun ki ap ankouraje w nan sans sa, se gras se paske nou byen nèt konprann lespri w, konprann nou. M ta renmen di yon mo tou, mèsi, mèsi anpil pou akèy la. N ap travay, nou pral travay sou kèk lòt pwojè, n ap eseye kontinye devlope zòn nan tou. Se te yon swè prensipal la ke m te genyen, pwomès ke m pa p teni pou mwen. Mwen menm, lè m di yon bagay, m ap fè l. So, sèl bagay ke m ka pwomèt pou le moman, se ke n ap reflechi sou sa depi lontan deja. Ok, si gen yon bagay ki fèt, l ap fèt. Sou la kesyon de teren foutbòl, kondisyon foutbòl pou pitit yo osi, se yon bagay ki enpòtan. E sa se yon bagay ki pli global pou tout peyi an, ou konprann? Paske ou konnen gen anpil lòt nesesite nan tout peyi an. So, n ap travay, jan mwen di, m pa vle pwomèt, sèl sa m ka pwomèt se ke n ap travay acharne, e li pa fasil, e n ap eseye arive kanmenm. Kounye a vizite kay ou, cheri. Kounye a nou pral vizite, la on va visiter frérot. Sèlman kameraman di ke se pou antre. Apre sa, nou va.